Mwen menm jodi a se dènye jou, paske mwen m pa prale pou m pa touche lajan m nan. Ey, frè, ey, sa k genyen jèn nan la? Vòlè yo kenbe, vòlè, vòlè. Non, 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 non. Peye m pou li la, dwe l do m ap peye pou li. Vòlè yo kenbe. Ebyen ok. Bonswa demwazèl. Bonswa. Sa gen w chita ou lwen ou tris konsa? Ou konnen pitit pwoblèm lavi. Pwoblèm lavi? Ki pwoblèm ou gen konsa? M pa gen kote pou m rete, tout pòt m fwape, anyen pa regle. Sa w fè menm? M pa fè anyen, m pèdi manman m, m pèdi papa m, m lage de bwa balanse. Oh, sa k fè w tris konsa? Wi, ou konn bagay yo. Mezanmi, kisa w fè pou w viv? De kisa w viv? Kisa m ka di? Tout moun mwen mande, tout moun, tout èd mwen mande, m pa jwenn anyen. Ou pa jwenn anyen? E si tout fwa yon moun ta chwazi pou w met kote l, ou prale? Wi, depi m jwenn yon kote, ret nan lari a pi mal ke sa. De tout fason, m ap eseye pale avèk manman m, kòm nou pa anpil nan kay la. M pa konnen. M panse l p ap repouse m. Paske li se yon moun ki renmen moun. M pa konn si sa ap deranje w kòm ou deja di w pa gen kote pou rete. Ta fè yon ti tan kote nou annatandan ou reprann ou. Paske w se yon jèn demwazèl. Ou pa ka ap drive nan lari a konsa gad jan w chita, figi w byen blanch. Sanble menm manje w pa manje. Oh, sa fè mal. Ebyen. M prale, sa w di? Oh, epa w prale? Wi. Ou pa di m anyen. Ki bò m ap jwenn ou? Oh, m panse, depi w antre nan riyèl la la, nenpòt moun ou jwenn, mande pou kay madan Kolo. M panse y ap montre w li. W ap jwenn. M wè ou pa yon move moun, epa w pa di m kijan w rele? Ah, m rele Martine. M rele Ana. Ok, Ana. M espere wè w ankò. Dakò. Dakò. Mèsi. Dakò. Mwen vye bout bwa. Se. Kenbe kò. Kenbe kò, kenbe kò. Feblès nan mouda m. Feblès nan mouda m. Jodi mèkredi. M pa fè yon goud, m pa fè yon dola. Menm yon 5 kòb m pa fè. M ta tou fout ret nan raje a la wi. Wouch, mwen vè, mwen vètij. Woy, m pran. Makomè. Martine chérie, mon étoile, mon amour, la femme que j'aime de tout mon cœur, de tout mon être. Wè mwen w ap vini la, kè m tonbe bat se pitip, pitip. Kòmsi se kout pye ti vagabon an te ban mwen lotrejou an la. Anojou la. Waw! Martine, mon amour, chérie, waw! M pa ka tann non kilè pou m ba w bag sa. Mwen menm François, m pa ka tann. E m dòmi reve sa. M dòmi reve m wè m ba ou bag la. E m ap ba ou l kanmenm. Kanmenm. An pasan, kote w sot la menm? Oh, poukisa kesyon sa, François? M pa ka Sa vle di, malgre tout sa w te fè yo la, ou gen kè ou sot anndan lakay la? M pa ka pale avè w. Kòman sa? Sa w ap di m pou pale avè m? M pa ka di w anyen. Oh, ou wè m nan lari a, w ap mande kote m soti la. Ebyen, se paske m konnen manman w pa dakò pou moun wè w. Manman w pa dakò pou moun nan pede pale avè w. Sèl ou k ka pale avè m? Se sèlman m. Oh, oh, pa tande sa madan Kolo te di? Sa madan Kolo te di? Mezanmi, manman, e ki lè l ye la? Ou pa gen lè sou? Youn nan lè yo, cheri. Youn nan lè yo. Jodi a e mèkredi? M pa konn menm ki konnen, se ou k te bay yo lè. Ou k ka konnen. Mèkredi. E mèkredi m t ap di? Fè rapid, fè rapid. M t ap deplase, fè rapid. M te gentan di w, m ap di w yon jou vre wi, men m di mèkredi. Mèkredi l te ye, mèkredi. Mèkredi. Yes, mèkredi. Kòb la, 70 dola. Kòb mwen, ou konn konbyen kòb la ye pase m. Ou ap mande m konbyen kòb li ye ankò? Men kounya la manman, gran dam tankou 70, ti 70 dola, fò mache vin jis la nan mouda m nan yon vye krik. Menm ke l te vin 5 goud m t ap vin chèche l. Wè poutèt sa w di a pou lòt wal peye machann ale. Tout sa w fè yo la. Ou gen kè ou vin la a toujou, ou wè m ou kanpe m sou wout mwen. Oh! Anben Franswa ou pa moun. Enben, enben ou pa renmen Franswa vre. M pa t janm te renmen Franswa non. Jan m t ap di w fanmi m se fanmi grandon. Fanmi m se fanmi gade. Fanmi grandon, grandon ki sa? Wè, si w pa vle. Paske mwen menm, m di w sa, m ap renmen avè w kanmenm wi. W ap renmen avè m kanmenm wi. Kanmenm. Kòman sa? Konnen w pa konnen. Nan dòmi? Epi ou wè ti bagay manman w yo la, ti bagay yo ki gentan vini an la. Pa gen kote, nou de a nou sifi, nou pa bezwen lòt moun ankò. W ap konnen, w ap konnen, wè la. Wè jou m wè m ot piye w lakay la, li p ap bon pou ou. Sa w fè? Li p ap bon pou ou. M ap voye dlo sou ou, François. Wè ti bagay sa yo la? Ti bagay sa yo gentan nan men m wi. Se mwen ki poko vle fè anyen wi. Ou poko vle fè anyen? Wi, w ap konnen. Ebyen, se swa m la oubyen ou menm ou la. Ah, enben, ok cheri doudou. Mwen menm jodi a se dènye jou, paske mwen m pa prale pou m pa touche lajan m nan. Ey, frèt, ey, sa k gen nan zòn nan la? Vòlè yo kenbe, vòlè, vòlè. Non, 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 non. Peye m pou li la, dwe zo, m ap peye pou li. Vòlè yo kenbe. Fòk wè, fòk m degaje m wi pou m met pye m atè. Si m pa met pye m atè, gen de bagay m p ap ka fè, gen de bagay, wè, gade wè jan l ap derespekte mwen. Pandansetan manman l, manman l se mwen li ba li kòm avwa. Ditou pa, ditou pa menm. Gade, wouch. Men, matant mwen gen gou wi. Antouka, ban m ale. Gad bèl ti, hein, gade. Waw. Kounya l pa ka wè nan mwen. Antouka. Sa m ta fè, sa m ta fè menm. Mesye a di m li renmen François. Li di m, èske m ka al di frè m nan bagay sa la? Si ti kòk konn bagay sa la, l ap vivan pase m wi. Damn! Sa m ta fè, sa m ta fè? Ti kòk, kèt, fò m ta al di ti kòk sa wi. François li bezwen m. Epi tou menn, m bezwen achte pi bèl chemiz. M al jwenn li. M al bat, m pase menm kote a ankò demen pou m te ka wè avèk François. Pou m konn kisa m fè. Paske fò m chanje chemiz sa. Wè ti bout pantalon sa m pa konprann li menm non. Pa ret sou mwen non. Fò m al di ti kòk sa. Nonm sa, nonm sa. Pale, m bezwen touche lajan pou m ale, pale. Sa m di pou m ale mwen menm. Konnen nou kolon moun sa yo. Fanm nan, m dwe l 70 dola, men ban m esplike w. Se l ap vann kèk ti engredyan, epi lè fini n te gen yon grangou ki te jouke nou avan yè. Nou pa t gen anyen nan men nou, m pase m pran de twa ti gode diri, de ti gode pwa. Ki vòlè m te vòlè, vòlè m te vòlè kòb? Achte, achte nan men m lajan m bezwen. Misye sou moun, se pa pou ou la m gentan, m gentan. Dwèt yo long. Non, non, non. Twòp pale, swa peye, peye pou li, twòp pale. Swa peye ban m lajan m pou li. Pou kounya la pè a. M achte pou ou, wi, men pè a Men ou kenbe kòlè twòp. Kote sa ou menm? Pozo, kiyès ou ye? Ki moun ou ye? Nou pa gen anyen sou nou. Pè a ap fout ba w kòb la. Fè rapid, on fwa. Pè a ap fout fout. Bay li, bay li, bay li, bay li. Ti jèn nou ye, pou m mache dwe di nou yon zòn. Nan pran bòz pou kè w sa. Meni, meni. Fout lage, ou te fout. Lage, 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 lage. Lage. Wa sonje m pa la avan, nan pran bòz pou kè w sa. M pa renmen mòd ou a non. Epi alò vouzan w ap vin mache lòt bò ankò la. Nan myann. Ou genlè bliye kiyès m ye. Moun sa yo pa bon moun, ou twò bon kè. Genlè bliye kiyès. Gade. Men ni m dwe menm kolonn vòlè, menm kolonn François yo. Menm kolonn François. Se afè pa m ou ye. Se afè pa m, e pa avè m ou travay. An ann ale, ann ale mesye. Mache, ann ale, ann ale. Pa pa pale. Vòlè. François! Ah papa ou sote, ou panse m pa t ap jwenn ou? An, e la w vin kache? Bon, talè, se jan de elevasyon sa manman w ba ou? M pa bezwen konnen ki elevasyon manman m te ban mwen. Kounye a ou wè nèg parèt, François! Ou pa di m mesye François? Man an twò dous. E pa m tande w la w pedan mèg de sè m nan w ap ba l pwoblèm, w ap ba l presyon, oh l ap madanm ou sesi sela. Oh, ou pa konn sa? Ou pa konnen se sa Ey, desann men w nan figi m. Hein? Se sa manman w di pou m fè mwen menm m ap fè, paske se madanm mwen. Oh, sa k gen nan sa? Sè pa m nan k ap madanm ou an? Ou tande? François, e tande w tande ti blan sa, ou poko konn kiyès m ye non. Fè m wè kiyès ou ye. Fè w wè kiyès m ye? Wi, fè m wè. Oh! Mwen, wè, wè mwen menm, wè sè m, wè sè m.